Aprè ke Melissa te fin sakrifye l pou yon lanmou, yon lanmou kote ke li bay anpil manti, li te fè met Jako deyò ladan l, men li te bliye si lavi a gen revè. Epi tchèm ou pa pran met sou li. Lavi a gen revè tande. Ou te fè manti sou mwen fè manman w konnen m vyolan w. Fè w mete m deyò tankou chyen. Way! Yon lòt kesyon ankò k ap poze, èske Melissa toujou gen lanmou pou Dyaman? Èske kè l toujou bat pou Dyaman? Bonsoir. Bonswa. Wi, se li menm wi. Se kiyès silvouplè? Men, Dyaman pa l sou bò kote pa l l ap mande, èske lanmou sa a, se yon lanmou enterè oubyen yon vrè lanmou? Oh kisa m pral fè tifi sa ah mesye. Kounya li la di li pral vwayaje lap met de pye kay kounya m gen kay m pap nan men kay ankò jezi Seyè. Men tout bagay gen yon pri a peye. Pandan Dyaman ap byen pase, Melissa menm l ap mal pase. Kounya mari te ansent li. Li fè m konnen menm pitit mwen pap ka kite madanm li fè tout sa. M pa konn sa m pral fè kounya la m pa konn sa m pral fè. Kisa? Bon zanmi l ale kite l, tout moun vire do ba li. Pandan Dyaman ankò ap selebre, l ap bay bag pou mèt maryaj. Waw bebe silvouplè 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 manman se pou mwen li ye silvouplè. Melissa menm ap trepase. Sa se pri a peye lè w gen riz, lè w ap bay manti. Pourquoi planter la ruse si c'est pour récolter le regret? Personne ne voudrait avoir une vie malheureuse. Rete branche fanatik yo. Quand on ne se respecte pas. La ruse et le regret, Conseil, epizòd final la parler au mali. deja prè. Ret tann li l ap vini. Ret branche. Frappe à la porte et apporte le regret.